Polo, se konsa yo rele m. E nan moman la, nou konnen li trè difisil pou yon moun sot Ayiti pou l vin Meksik. E li difisil tou pou yon moun sot Meksik pou al Ayiti. Paske Panama egzije fòk nou gen viza e transito. Sendomeng se menm bagay la paske avyon pa vole dirèk pou al Ayiti. Ebyen, nou menm ki Meksik, gon gwoup Ayisyen ki Meksik e ki konte òganize yon vwayaj dirèk de Meksik Ayiti. De Ayiti, Meksik nan mwa k ap vini an. E nenpòt moun ki vle patisipe nan vòl sa yo, e gen plizyè vòl k ap fèt. Nenpòt moun ki vle patisipe nan vòl sa yo, yo ka toujou antre an kontak avè m e n ap ba yo plis enfòmasyon. Chak grenn moun k ap gade la, pataje. E lòt bagay m pral moutre nou jodi a, m pa prèt anpil non. Lòt bagay m pral moutre nou, kòman yon Ayisyen ka achte yon machin isi. Li bon, li pa oblije machin nèf. E nou nan zòn nan la. Men li pa oblije yon machin nèf. E li ka yon machin nasyonal oubyen fronterizo oubyen plak California. Isi gen 3 tip de plak oubyen 3 tip de machin. Chak grenn moun k ap gade live la, pataje, pataje, pataje. Polo, se konsa yo rele m. Sonje m di m pa prete anpil. M pral moutre nou rapid vit e sa m vin moutre nou an. E m di nou konsa ankò. Gen yon vòl k ap fèt soti Meksik pou ale Ayiti dirèk, san kanpe, san eskal. L ap soti Meksik pou l al Ayiti nan mwa k ap vini an. Menm jan tou, ap gen youn ki sot Ayiti ki vin Meksik dirèk, san kanpe. E nenpòt moun ki anvi patisipe, m ap tann li. M pral moutre nou kòman yon Ayisyen ka achte yon machin isi Meksik avèk yon ti kal kòb, ti kras kòb, ti kras kòb. Pa bliye, ou menm k ap swiv mwen, si se pou premye fwa, pa bliye al sipòte m sou YouTube ki se Polo Jean. Al gade la, w ap jwenn anpil videyo. Gen anpil moun ki mande m èske m ap viv Meksik. Wi, m ap viv Meksik, mezanmi. Anpil, anpil moun ap mande m. E m pa bezwen kite nimewo telefòn mwen, m panse n ap ka jwenn sou paj la. Sou paj ou ye la, w ap ka ekri m, m ap reponn ou. M pwomèt ou sa. Ann al gade avè m kòman sa ye. Men lòt bò a la, lòt bò a la, kote yo vann machin yo. Ann al avè m. E nou pral avè m la. Nou ka gade dèyè m nan. Nou ka gade dèyè m nan. Nou wè machin yo? Nou wè machin yo lòt bò a la. Avèk yon ti kal kòb, nou ka achte yon machin isit Meksik. Ok, ann al avè m. Gen anpil tip de machin la, nou pral gade. E n ap mande, n ap tande, n ap tande bri paske m nan lari. Eseye pataje live la avè m. Avèk yon ti kras kòb, yon Ayisyen ka achte yon grenn machin isi. Lè m di yon ti kras kòb, 500 dola, 600 dola, bon, 1000 dola tou. Yon ti kras kòb, yon Ayisyen ka achte machin. Menm jan gen mache rad, mache tenis, isi a se yon mache machin. Se yon mache machin. E nan machin n ap gade la yo, gen anpil ladan yo ki gen plak California. Lè yo vin isi nan plak California, depi yo se ane 2006, yo kapab chanje plak yo pou yo fè l meksiken. Men si toutfwa li depase ane 2006 la, li yon ti jan plis difisil pou kapab fè chanjman sa. E m kwè m ap di nou chak swa la, se machin m vin moutre nou. Moun ki anvi achte machin ki Meksik, e si toutfwa ou pa ka achte yon machin nèf, ou ka achte yon machin dezyèm men ak yon ti kras kòb. Jan n ap gade a la, jan m sot di a, se yon mache machin. Se machin yo vann la sèlman. Gen machin ki nan 800 dola, 500 dola. M pa ba w vag non zanmi, m pa ba w vag, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen. E frè m ou ye men, e frè m, e afè pa m ou ye. E nou Fundadores, se konsa la rele. E gen anpil Ayisyen se la yo achte machin yo avèk ti kras kòb. Tankou machin sa w ap gade la, 1500 dola. Men a negosye, nan, tankou machin sa. Anpil bèl machin ankò. E si w pa rayi ti machin sa w ka voye kòb la, e m ap achte l pou ou epi m ap voye l kote w ye a. Polo, se konsa yo rele m. E m ap mande nou, al sipòte m sou YouTube, se Polo Jean. E jan m te di l nan kòmansman an, se yon bòn nouvèl m pote pou moun ki vin, k ap vin Meksik, e moun ki Meksik ki anvi vwayaje al Ayiti. Nou gen yon vòl n ap òganize, nou gen yon vòl n ap òganize ki se nan mwa k ap vini an. Mwa k ap vini an, nou gen yon vòl n ap òganize nan Meksik pou kapab al Ayiti dirèkteman, san eskal. Epi gen yon lòt k ap sot Ayiti pou ki vin Meksik, menm jan ankò. Si tout fwa yonn nan moun k ap gade live sa yo enterese, nou kapab kontakte m sou paj la, Polo. Ann gade avè m. Nan eskize m pou ti koupi a, paske gen moun k ap fè dezòd. Gen moun k ap fè ti dezòd. E pou nenpòt moun ki vle achte machin la, si w Meksik, yon ti kras kòb, yon ti kras kòb, ou pa bezwen anpil kòb pou achte machin. Tankou sa w ap gade la, e se machin pa m, men machin nan pa ko konnen non si se machin pa m li ye, paske se yon machin konsa mwen anvi genyen. Si gon moun k ap gade live la la ki anvi fè m kado l, li ka achte l pou mwen. Li ka achte l pou mwen. Isi a la yo vann tout kalite machin, tout kalite machin. Ann gade avè m. Se nan yon mache machin nou ye la. E n ap mande Ayisyen ki Meksik yo pou yo vrèman fè pridan, paske nan mwa desanm polis yo bezwen kòb. Yo bezwen kòb. E machin ou te mèt legal, nèg la ap kanpe w sou nenpòt pretèks pou ka ba l kòb. Mesye, fè anpil pridan e kondwi byen. E ou mèt tèks mwen, moun ki anvi pale avè m yo, yo mèt tèks mwen, m ap ka pale avè yo. Mwen nan mache machin Meksik. Se pa sèlman la ki genyen, gen anpil lòt kote ankò. Anpil lòt kote. E jan n ap gade a, gen anpil bèl machin. Tankou machin sa w ap gade la, li nan 7995 dola. A negosye, yon machin 2011. Plen bèl machin la. E Mercedes la w vle, Jacques? Mercedes la pa gen pri non, men. Mercedes la pa gen pri sou li. M pa konn poukisa. E si gon moun k ap gade live la la ki anvi fè m yon kado, li mèt fè m kado sa. E nan mwa k ap vini an, se pral fèt mwen. Se pral fèt mwen, li mèt fè m kado sa. Sa a sèlman, m pa bezwen anpil, sèlman sa. N ap raple w ankò, nou Meksik, gen anpil moun k ap mande m ki kote m ye, ki kote m ye, mezanmi. Meksik mwen ye, Meksik. E n ap gade machin sa k devan m nan la. Li nan 2250 dola. E a negosye, a negosye, paske tout machin ou wè la, menm ke w wè yo gen pri sa sou yo, yo kapab negosye. Bòn nouvèl la, m ap toujou ka di l, nenpòt moun k ap moute la, k ap gade live sa a, pa bliye, nan moman la, li difisil pou yon Ayisyen vwayaje paske yo egzije w anpil bagay, tankou viza, tranzit pou pase Panama, epi Panama ankò, lè w rive Panama, fòk ou gen viza Sendomeng pou antre Ayiti. Nou menm ki Meksik, nou konte òganize yon vòl dirèk de Meksik Ayiti, de Ayiti Meksik nan mwa k ap vini an. Si w enterese, ou ka kontakte m sou paj sa a ki se Polo Jean. N ap di mèsi a tout moun ki moute sou live sa a, k ap pataje l. Ebyen pou enfòmasyon, nenpòt moun nan nou ka ekri m. Nou ka ekri m. E sa k ap fèt la la, li pa ilegal non. Li pa ilegal, men toujou gen polis nan liy nan la k ap bay pakou paske nèg yo konn vòlè machin tou, yo vin vann la. E polis yo toujou gen bon enfòmasyon, plak machin, tou sa. E depi machin nan se machin vòlè l ye, ou p ap ka vann li la, polis yo ap sezi l nan men w. Gen Ayisyen wi, gen Ayisyen ki konn vin achte machin la, gen Ayisyen ki konn vin vann machin la tou, nan zòn nan. Polo, se konsa yo rele m. Pa bliye non an. E n ap mande chak grenn moun k ap swiv nou kounya la, yo ka toujou al sou YouTube, al swiv nou, ki se Polo Jean, yo kapab al sipòte n. Guillaume, mwen wè w wi frè m. Mwen wè tout frè m yo, mwen wè tout zanmi m yo, tout kolonn mwen yo, mwen wè yo la. Tankou machin sa n ap gade a la, li nasyonal. Oh, jan n wè li la, y ap vann li kredi wi. Gen anpil moun ki pale espanyòl k ap gade m la, y ap vann li kredi. E nou ka achte si n vle. Ebyen yo, pikòp la, ban mwen. Bon, yo pa mete pri a sou li non, men yo di yo ka vann nou l. Y ap vann nou l kredi, ou gen 2021 pou w peye. M ap fè yon ti mache avèk nou tou piti, paske fòk m ale. Mwen nan zòn nan la, m te oblije moutre nou kèk bagay. Si yon moun ap vin Meksik oubyen w ap viv Meksik, avèk yon ti kras kòb ou ka achte yon machin. Yon ti kras kòb. Nou anfòm, nou anfòm, tout moun k ap mande m kòman m ye, nou anfòm. E pa bliye al sipòte mwen sou YouTube, sou YouTube, sou YouTube. Se Polo Jean. E sa e machin dezyèm men ki la. Men ki nan bon eta. Men nou konnen lè n ap achte, gen tout kalite. Nou pa konn si yo bon, si yo pa bon. Paske nou konnen yo bon, men nou pa konn si y ap dire, si yo p ap dire. Tiwana, mwen pa konnen ki vil la non, Tiwana. Tiwana. Kiyès ki vle sa la? M ap achte l pou li. Li pa anpil kòb non, 2300 dola. Amigo, es lo menos? 2300? Unos dos cerrados, lo menos. Misye di m 200, 200, pa gen pwoblèm. Li 2300, m di l èske se pi piti kòb 2300, li di m 200, 2000, padon. Ok. ¿Qué año es? Es 2005. 2005, 2005. Ok, ok. Fregazo, carrito. Sí, está bonito. Sí. Ah, llévatelo. Gracias, amigo. Li ap di m mèt pran machin nan. E, m di vil la deja, yon moun k ap mande m ki vil yo, e nou avèk, nou wè kèk Ayisyen nan zòn nan la. M pral poze nèg yo kesyon, men. Mesye, sa k ap fèt? Machin nou vin achte la oubyen nou vin vann? Nou vin vann. An, nou vin vann? Èske pè lòt bò a? M la, la, men nou pa parèt la, non. Nou pa, non, nou ka pale, men moun yo ap gade, moun yo ap gade, men vizaj nou pa parèt. Kot machin nou vin vann la? Èske pè a? Nan konbyen kòb l ap ye la? Li ye? Bon, se estanda li ye. Estanda? Konbyen kòb w ap vann li? Bon, nou mande 2000 dola pou li. Nou tande mezanmi, m pral montre nou machin nan e èske misye byen mande, tankou nan konbyen kòb w ap kite l menm? Bon, nou ka kite l nan 1800. Nan 1800. Èske se machin w ap revann isi oubyen se yon machin ou gen w ap vann? Machin m gen m ap vann. M ap pral deplase. Ah, ou pral deplase. Ou pral deplase, w ap kite Meksik? Wi. Ok, ok. Moun yo pa, moun yo. M pral Ayiti. Ah, ou pral Ayiti. W ap kite Meksik pou al Ayiti oubyen w ap fè yon vizit Ayiti, brother? Si w pase devan kamera a, y ap wè w wi, brother. Ok. Si w vle yo wè w, ou ka parèt, men. Ou gen machin pou vann la? M gen machin la, men m pa vin vann machin, men. Ki machin li ye la? Non, se yon machin nèf, se yon machin nèf. Men pa pou vann. M ap tcheke yon bagay. W ap tcheke yon bagay? Ok, pa gen pwoblèm, frè m. E m t ap, mèsi mesye. M t ap pale avèk kèk Ayisyen la a ki vin vann machin. Menm jan m la, gen anpil Ayisyen ki vin vann, genyen ki vin achte tou. Sa se yon mache machin Meksik. E pou chak grenn moun k ap moute la, m di sa deja. Nouvèl la, kisa l ye? Nou gon vwayaj n ap òganize nan mwa k ap vini an. Nou konnen nòmalman li vrèman difisil pou yon Ayisyen vwayaje nan moman sa yo la. Si Ayisyen an Meksik oubyen si Ayisyen an Ayiti pou l vin Meksik, pou l Meksik pou l al Ayiti, tou sa. Ebyen nou konte òganize vwayaj la dirèk ki se de Meksik, Ayiti, de Ayiti isi Meksik. E nan mwa k ap vini an. Nenpòt moun ki enterese, yo ka antre an kontak avèk nou. E non, m pa vin vann machin non, bèl atis, bèl atis. M pa vin vann machin mwen. M t ap rele w menn, m t ap rele w pou te achte machin nan menn. M t ap rele w pou achte machin nan. Nèg yo chita la a, sou ti chèz yo. Y ap tann kliyan rive. Ok, moun k ap mande m, mezanmi, li gon pitit ki Ayiti, li bezwen antre, bla, bla, bla. Ok, m pa gen pwoblèm avèk nou, mezanmi. Nou ka voye enfòmasyon, voye mande m enfòmasyon an, e sou paj la, m ap reponn nou avèk kè kontan paske se Ayisyen avèk Ayisyen. Nou pa peye pou enfòmasyon an, m ap kontan reponn nou. Men m ap fè yon live kounye a, mezanmi, nou mèt voye l mesaj la sou paj mwen pito. M ap kontan reponn nou. M ap raple nou, nou nan mache machin Meksik. La a, avèk yon ti kal kòb, ou ka achte yon machin. Bèl atis, kouman w te achte machin ou a? Bonjour mon ami. Ça va bien. Estoy buscando. No, no estoy buscando nada. Estoy en vivo y con mis paisanos estoy enseñando aquí cómo es, cómo puede comprar un carro. Muy peligroso. Muy, ¿entiende? Sí, sí, sí. Muy peligroso. ¿Sabe por qué? ¿Por qué? Carros robados, papeles falsos, carros que no son buenos. Entonces, necesito saber qué está haciendo. Ok, ok. Un muchacho de Haití. Talè m ap tradui sa misye ap di a pou nou. Un muchacho de Haití, el amigo mío, ahorita es mi cliente, compró un carro. Después, 2 días, el motor falló. Ok, ok. Ocupaba un nuevo motor. Ok. Misye di isi a li vrèman frajil, paske gen anpil nèg ki vòlè machin, ki vin vann machin la a. E la a vrèman frajil. Li gon zanmi n ki se Ayisyen. Ayisyen achte yon machin. 2 jou aprè, motè a eklate. Ayisyen an gentan bezwen yon lòt motè pou l met sou machin nan. Mwen pa prete, fòk m ale, pa bliye non pa m se Polo, e al ban m love la sou YouTube. E nenpòt enfòmasyon nou bezwen de Meksik, m ap kontan pou m ba nou l. Mwen te nan mache a, m te kontan pou m montre nou kòman mache a ye. Nenpòt moun ki vle achte yon machin, Waw, gade yon kesyon moun poze m. Fòk m ale, jan m di a, fòk m ale. E m te kontan avèk nou. M te kontan avèk nou. Fòk m ale. Silvouplè, pa bliye, pa bliye al sipòte mwen sou YouTube. Si yon moun Brezil, bla bla bla, mezanmi, se machin m te vin montre nou. Se machin m te vin montre nou. Tankou jan machin, jan m ap gade machin sa, se yon machin ki nèf m ka di. Men l sal, li nèf wi. Men l sal. Non, li pa nèf non, se yon machin yo apèn repentire. Anpil bèl machin la sou po, men nou pa konn motè yo. Men konsa tou nou kwè gen anpil bon motè la. Ok, se te Polo. M ap kontan wè avèk nou ankò nan yon lòt live. M ap kontan wè avèk nou. M ap kontan wè avèk nou e jan m di l deja, pa bliye al sipòte m sou YouTube. Se Polo Jean. M ale.